Li te konn kenbe w fòk li, e fòk li, li se Fatal Magazine pote pou ou yon show ki rele Target avèk Didi Lesage. Nou pral analize, kòmante ansanm. Sètadi, ou ka fache, ou ka kontan, depandamman de pozisyon w. Nou pral Target. Bonjou avèk tout fanmi Richès Lakay Magazine la. Se yon plezi pou nou retwouve w sou platfòm sa pou nou kapab pote pou ou show sa ki batize Target. Donk, jan nou te di l nan spot la, Target, ou ka fache, ou ka kontan. Donk, nou pral pale jodi a de kanaval. Alò, kanaval, èske l ap posib oubyen l p ap posib? Nou menm nan Richès Lakay Magazine, donk, nou pa gen kapasite pou n di w wi l ap posib oubyen non l ap posib. Paske otorite yo poko fè nòt ofisyèl sòti pou yo kapab pale de kanaval. Èske l kanpe, èske l pa kanpe? Donk, jis avan nou pale de kanaval, n ap kite w avèk ti videyo sa pou w kapab konn kòman pou w abòne avèk chanèl Richès Lakay Magazine nan. Donk, n ap tounen. Mèsi anpil dèske w rete sou platfòm Richès Lakay Magazine nan. Donk, ou menm ki poko abòne, n ap envite w pou fè sa kounye a yon fason pou w kapab ankouraje nou e envite lòt zanmi w abòne avèk platfòm Richès Lakay la yon fason pou nou kapab avanse pi lwen. Donk, jodi a nou pral pale de kanaval. Alò, kanaval, èske l ap posib ou pa, èske l p ap posib? Donk, Richès Lakay Magazine, nou pa an mezi pou n reponn kesyon sa a. N ap kite otorite yo kapab lage yon nòt ofisyèl pou yo di kanaval ap fèt oubyen kanaval p ap fèt. Pou nou kapab pale w de 3 djaz. Djakout Number One, T-Vice, epi n ap fè yon ti pale tou de Ekip. Alò, Ekip, nou gen Shabba ladan l. Donk, Djakout Number One, Djakout Number One, mesye, medam, donk, Djakout Number One, ane sa a, ki al jwenn Frè Sevè, Rocky James, pou yo kapab pote yon pwodui pou fanatik yo. Lè n ap gade Djakout, donk, ki al jwenn Rocky James yon fason pou yo bay yon kanaval. Lè w ap tande kanaval Djakout Number One nan, se pa Djakout, mezanmi, w ap tande. Se tankou w ap tande nouvo, tankou w ap tande anbyans, nou kapab di. Donk, Djakout pi entèlijan pou yo satisfè fanatik yo, yo oblije al jwenn stil Rocky James la. Pou yo vini avèk stil Rocky James la, pou yo detache yo de stil Djakout Number One dan le tan, stil fanatik yo te konnen an, pou yo kapab al jwenn Rocky James yon fason pou yo pote kanaval sa pou nou ane sa. Donk, frè Rocky, frè Sevè, Rocky James, te gen anpil pale anpil ki t ap fèt sou dosye li a, paske nou konnen frè Rocky te kite mond mizikal la pou li te kab ale nan mond espirityèl la. Donk, frè Rocky, li menm ane sa ki tounen vin frape avèk Djakout Number One e ki tagèt Toto anpil. Donk, nou menm nan Richès Lakay Magazine, nou p ap kondane frè Sevè e Rocky James, e nou pa kondane dèske li vin nan pakou kanaval, paske li gon talan, talan sòti nan syèl, se Bondye ki bay talan. Donk, li gen talan, e talan ka fè sa l vle avè l, li ka chante, fè tout bagay pou l viv de talan. Se petèt baton sa Bondye ba li pou li fè wout. Donk, sa nou kondane, frè Rocky James, frè Sevè, li menm ki te di konsa ke kanaval, ou p ap jwenn Rocky James nan kanaval, ou ap jwenn Rocky James sou tèt Djakout. Donk, ane sa, nou jwenn frè Rocky James nan kanaval, li chante avèk Djakout Number One. Donk, nou kondane sa, nou kondane sa. Rezon, paske nan lavi, gen bagay ou pa dwe di, ou fè jamè nan lavi. Donk, Rocky James vin pote, li vin pote konkou, vin pote sipò avèk Djakout Number One, paske Djakout Number One, li pèdi yon nèg tankou Shabba. Lè w pèdi Shabba nan Djakout Number One, ou konn sa sa vle di. Donk, Shabba li menm ki sòti nan Djakout Number One, ki ap fè ekip ansanm avèk, ki ansanm avèk Ti Reji. Donk, yo gen lòt sitwayen ki chante avè l, se Fèfè. Donk, mwen di konsa ke, poukisa Ti Reji li menm, li swiv, ta di Shabba? Paske Ti Reji, li konnen Ti Reji se yon kretyen li ye. Donk, si gen divizyon ant de nèg kretyen an, sa vle di kisa? Sa vle di sa l vle di. Donk, Shabba ane sa vini avèk ekip, li pote yon bèl merenn kanaval. Lè w ap tande merenn kanaval la, se Djakout Number One w ap tande, w ap tande a 100 pousan. Sètadi ke se menm pwodui a yo vin ba ou nan lòt boutèy, nan lòt resipyan, nou kapab di konsa. Men se Djakout Number One w ap tande. E diferans ki fèt ane sa ant Djakout avèk Ekip, Ekip li bay kanaval, li bay stil Djakout Number One nan, epi Djakout Number One li menm, li pèdi stil li a, yo oblije al jwenn Rocky James yon fason pou yo kapab satisfè fanatik li an. Rocky James li menm nan kanaval la, w ap tande, si w ap tande l byen, w ap tande l di konsa, kiyès ou ye pou jije? Sètadi ke li gentan konnen ki frap l ap pran, jan yo ap tagèt li sou rezo sosyo yo, e li di piga moun jije l. Donk li gentan ap mande padon, li gentan ap mande ekskiz. Piga moun jije l, donk ou pa kiyès ou ye, ou pa Bondye pou w ap jije l. Donk nou pa jije frè Rocky James. Men li te di yon bagay, li pa ka kenbe desizyon an. Li te di l ou p ap jwenn li nan kanaval, ou p ap jwenn li sou tèt cha, ane sa ou jwenn li. Donk nou pa gen pwoblèm pou n te jwenn li, men se deklarasyon l te fè a ki deranje nou. Ou pral jwenn Toto nan T-Vice ki frape Rocky James fò. Li di konsa, frè Rocky, ou chite papa, Bondye wè w, sètadi ke Rocky James ki al pote sipò li avèk Djakout Number One, e nou kapab di T-Vice li menm frape l, li tag misye anpil paske li di konsa ke ou chite, chite vle di konsa ke ou kite Bondye, ou kite liy ou te ye a, ou vin tounen, li di Bondye wè w paske Bondye, nou konn Bondye wè tout bagay, se konsa nou konprann li. Donk, T-Vice frape misye fò anpil. Donk, nou menm nan Richès Lakay Magazine, nou pa jije misye, sèlman nou tag li. Lè w di yon bagay, fòk w asime responsablite w. Donk, se tout sa nou te pote pou ou jodi a. Yon frè nou pral plase mo pa l sou dosye sa, sou kesyon kanaval, sou kesyon T-Vice, Djakout Number One, avèk Ekip. Donk, li gen mo pa l li pral plase pou ou. Jan ke jodi a la, tout moun konnen se premye aparisyon emisyon Tagèt sou platfòm Richès Lakay Magazine. Enben mwen menm, non pa m se Présumé Bob Finley, jan ke konfrè te sot di an. Konnen ke Richès Lakay ap tagèt jounen jodi an nan emisyon an 3 gwoup. 3 gwoup lan, n ap pale de T-Vice, Djakout Number One e Ekip. Vrèman, selon sa ke konfrè a li menm li sot di, analiz ke l sot fè vrèman, lè n ap gade T-Vice ki gen 2 djaz ke li menm li anfas li pou ane sa. Ebyen 2 djaz sa yo, m gen dwa di ke se yon bagay ekstraòdinè e se yon defi a leve T-Vice kòm dabitid l abitye fè l. E m kwè ke ansanm avèk ansanm de mering sa yo ke T-Vice li menm li prepare fas a Djakout e Ekip, ebyen kote ke w ap jwenn Shabba li menm ki se youn nan potansyèl ke Djakout Number One li menm li pèdi. Alò menm si ke w konnen atis toujou gen ti riz, alò di nou ke se pou ou konnen sa k ap pase sou nèt la, k ap di nan radyo, entèvyou, tout sa k ap fèt, yo di ke se pou ti prensip ke Shabba li menm li te manke, ebyen bagay ki te fèt, donk nou pa fin konnen. Men sa nou pa ka di dirèkteman se sa yo ki pèmèt aske Shabba li menm li arive lese Djakout. E sesi, se pa sèlman Shabba, ou jwenn Shabba, ou jwenn Reggie, ou jwenn ankò Steeve Khé. Alò m pa kwè ke tou lè 3 moun sa yo lese Djakout Number One dirèkteman pou menm koz. Ok? Men Pouchon, Pouchon Duverger, Pouchon Duverger, kisa w gen nan men w? E kisa w pral fè tou? E pou ki rezon tou ki pèmèt aske se Oky James ke ou menm w al chèche vin antre anndan Djakout Number One? Èske w santi vrèman Oky James kapab target Roberto Martino? Èske w santi vrèman Oky James kapab ba w pa pou kanaval la si toutfwa ap genyen? Paske vrèman otorite yo poko di anyen, si toutfwa ap genyen pa pou kanaval, èske w santi Oky James li menm l ap ka reponn ansanm avèk efè ke Djakout, efè ke Shabba li menm li te konn fè avèk Djakout sou pa pou kanaval, Chandmas et autres? Èske w santi sa ap ka reponn, Pouchon? E sèlman sa ke n ap di, Roberto Martino ane sa a, ki prepare yon meri, m kwè ke se twoupi, vire twoupi. M kwè ke vire twoupi sa a, ni Djakout, ni Ekip nou gen nan men nou. E lè w ap fè analiz kanaval Ekip, tipikman, tipikman, pa gen asòti de la. Se Djakout Number One k ap jwe. E lè w fè analiz dirèkteman kanaval Djakout Number One, kote ke w jwenn Oky James li menm ki te lese dirèkteman sa k rele pakou sosyete kanaval lan, pakou sosyete lib lan ki te chwazi antre l anndan legliz. E vrèman pou yon rezon ou pou yon lòt ki chwazi retounen ankò sou sèn kanaval lan, ebyen n ap di vrèman èske lè l te Oky James te fè refleksyon sa a pou l te antre legliz, pou l te kite mizik popilè a, pou l te antre legliz, èske vrèman l pa t reflechi ase? Èske vrèman Oky James se te yon moun ki te pouse l? Ou dimwens tou, èske se te yon fèm konviksyon, yon fèm desizyon pou jounen jodi a e sa Oky James remèt nou? Ebyen ok James, sou platfòm Richès Lakay, n ap tagèt. Paske sa w di, ou sipoze respekte l. Nou p ap tagèt ou dèske w se yon atis ki chwazi kite mond levanjil la ki retounen nan mond popilè a. Men n ap tagèt ou dèske w te di jamè w p ap jwenn sou sèn kanaval ankò, sou cha kanaval. Men ane sa w fè l. Èske tou, ane pase, lè w t ap di ke ou t ap fè kanaval ansanm avèk Vayb, Michael Durand, èske se pa t vrè? Èske se pa t vokal ou vrèman w te fè retire sou kanaval lan? Sa nou pa konnen kòm kanaval pa t fèt. Nou pa janm konnen kòman sa te ye. Ebyen ekip ane a gen nan men l. T-Vice gen nan men l. Djakout gen nan men l. E èske vrèman, si toutfwa ap gen kanaval, tout fanatik anbyans yo, fanatik Oky James yo, vrèman yo pral kanpe ansanm avèk Oky James, yo pral kanpe ansanm avèk Djakout Number One, jan ke yo te konn kanpe ansanm avèk Anbyans, jan ke Anbyans te fè Okap Ayisyen, jan ke Anbyans te fè nan Gonayiv, jan Anbyans te fè Pòtoprens, e byen si, lè kay. Èske nou pral kanpe konsa? Nou kwè ke platfòm Richès Lakay Magazine, nou menm nou p ap di, nou vin tagèt. Roberto Martino gen nan men w, si Djakout devan, ekip dèyè w nan mitan, kisa w ap fè? E si ekip devan, Djakout dèyè, ou nan mitan, kisa w ap fè? E se si w ap toujou nan mitan ou menm? W ap toujou nan mitan. Depi kanaval ap fèt, sesi e sèten w ap nan mitan de djaz sa. Kisa w ap fè? Ou gen bagay nan men w se vre. Ou gen merim, ou gen kanaval, ou gen fanatik. Men konnen Shabba kisa Shabba reprezante. Konnen kisa Shabba reprezante. Konnen kisa Oky James li menm li konn fè nan sèn kanaval yo deja. Konprann? Sa vle di w ap nan mitan 2 gwo pwa lou. Konprann? W ap nan mitan 2 gwo pwa lou. Alò Roberto, batay la nan men w. Nou menm nou p ap di plis. Richès Lakay Magazine. Mèsi, mèsi enfiniman a chak grenn nan nou ki te sipòte, ki t ap swiv premye sòti show sa a ki batize Tagèt. Donk, nou ap tagèt moun, ou ka fache, ou ka kontan, ou menm k ap swiv nou, si w ta renmen tagèt yon moun, ou ekri l anba videyo sa a nan kòmantè a pou di kiyès ou ta swete n tagèt pou ou. Epi nou pral chache dosye, nou pral chache agiman pou nou kapab tagèt moun nan. Mèsi avèk konfrè nou ki te pase sou plato a, ki te plase mo pa l. Mèsi avèk ou menm ki pral lage yon ti like, ki pral pataje e kòmante tou sa. Donk, envite zanmi w, fanmi w abòne ak chanèl la. Se sèl fason ou kapab ede nou grandi, nou kapab prensipal sponsò nou, se ou menm k ap gade nou la, k ap pataje, k ap like, ki ap abòne e envite moun abòne. Nou pa gen mo pou n remèsye w. Donk, nou kite w, m panse ke asireman alò, asireman ke n ap vini avèk yon lòt emisyon Tagèt pou ou, yon lòt show ankò pou ou ki ap batize Tagèt. Se jan m di l la, ou menm ki ta renmen tagèt yon moun pou ou, ekri l anba kòmantè a pou n kapab tagèt moun nan pou ou. Donk, se te avè w, enkontounab de la nation, Titi Lesage. Mèsi. Fè w di, anba w chite, ou te wè w tande, blofè.